Bonswa tout moun, byenvini nan Explicit jodi an nan paj enfòmasyon nou an. Jodi an nou gen anpil aktyalite sou atis yo. Nou pral pale de dosye Vag Lavi an ki poko fini jiskaprezan. Gen deklarasyon ki fèt, Vag Lavi te bay repons ak demwazèl sa. Nou pral pale de Darline Desca, Burning Fatas, Kimberly avèk Djouly. Men se jis aprè lè n fin pran vigil lan n ap tounen. Jan n te anonse l nan entwo an, dosye Vag Lavi avèk Samara La Victoria, se yon jèn atis k ap viv an Repiblik Dominikèn ki gen 4 lane sèlman depi li deside al viv Sendomeng. E demwazèl sa ki te mande Vag Lavi yon video challenge e selon enfòmasyon demwazèl lan te pataje sou tout platfòm ke Vag Lavi te arive mande l pou l kouche l. E sa vin rive ke demwazèl la ansent e li pat satisfè de fason Vag Lavi te reyaji aprè. Cheri met bann sou ou, mete gason sou ou. Cheri met bann sou ou, fò mete gason sou ou. Si w kouche m, se tou nòmal pou te pale sou TikTok ou pou te di konsa, ah, guys, gon jèn atis ki vini al sipòte. Men w annik fè yon videyo avè m senp, epi m poste l sou paj mwen, ki vizibilite m jwenn? Ki moun ki, kòman, ok, kòman m te ka di sa? Imajine w m poste yon videyo, pa menm gen 5000 moun ki gade l, menm 1000 views li pa fè, epi w di konsa ou ede m, kòman w ede m nan? Sa se moun ki bezwen, mwen m pa bezwen it. Sa ki rive a se paske mwen ansent. Li pa di m kisa l deside. Vag Lavi pa t rete silans sou dosye sa e l te reyaji nan menm entèvyou demwazèl lan t ap patisipe sou yon lòt platfòm, ann al koute kijan sa te ye. Sipò e tout moun wèm nan video a kote map di al sipòtel sou tiktok li gen dwa te bezwen èd la o maximum paske ayisyen pa satisfè lè w fè yon bagay pou yo lè yo mande yon bagay yo vlel o maximum yo te vle tankou se yon bagay e mwen menm m pa konn jwenn èd o maximum m konn jwenn èd jan moun nan ban mwen l li banm yon èd m pranl bon m pa konn sak pase nan tèt demwazèl la m pa konn sak dèyè sal fè a tou epil vin pale so mwen menm sa pa deranjem sa pa menm fèm ni cho ni frèt. Yon kesyon, ou pat kouche m? Mande l si l pat kouche m. Lè l pale de èd, kòman moun ede moun? Sa pa rele èd. Si w kouche m ou pa ede m. Ou kouche m ou pa ede m. Kòman sa, sa pa rele èd. Mezanmi, aprann, aprann tande lè yon moun ap pale. Lè yon moun di l ede. Ou pa pran anyen an retou nan men l non. Si w kouche moun nan apre sa w di l ede, kòman ede? Kounya la nou pral pale de Darline Desca ki soti nouvo mizik li ak tout videyo ki rele This is Love. E mizik sa ki figire pami 7 pi bèl videyo nan semèn nan sou RFI. Pou anpil moun se yon siksè e se yon pa anplis pou mizik ayisyèn nan. Darline Desca, nou ka di se youn nan atis ki toujou evre pou avanse ansanm avèk mizik ayisyèn nan e ki toujou bat pou tout sa l ap ofri a piblik lan pou l rive dwat o bi. Tout moun konnen Burning Fatas te nan gwo bif ansanm avèk Kimberly. Ebyen Burning deside soti yon videyo kote ke li di li pap reponn e li deside pou l fèmen parantèz sa a. Ebyen tout swit aprè l fin sòti videyo an, Kimberly pat rete diferan. Li te sòti yon videyo li di li pap bay vag. Djouly Best malgre anpil kritik pa sispann travay, Male se non yon nouvo mizik ki nan wout. Djouly ki anonse mizik sa pa twò lontan ke anpil fanatik deja ap tann. Jan nou wèl sou ekran an, mizik sa pa lwen pou lage. Se la n met yon fen nan videyo Explicit jodi an. Mèsi tout moun ki toujou konekte avèk nou epi pa bliye pataje, like epi swiv chanèl sa pou tout videyo n ap lage pou pa rate youn nan yo.